Tu avais des rapports étroits et des rapports de père et de fils avec Jean-Maître Aristide. Et quand tu étais au niveau de la police nationale, èske gon pati nan istwa sa ke moun ta dwe konnen jodi a? Parce que tu es sénateur de la République, tu vois, je profite de l'occasion, hein, pour dire toute la vérité. Fò nou di toute la vérité aujourd'hui. Dis-moi. Gary, tout moun konnen ke m pa t gen okenn relasyon ak Jean Bertrand Aristide avan ke m rantre an Ayiti. Dayè, m kite peyi a an 1989. Prezidan Aristide vin prezidan an 1990, desanm 1990, epi l prete sèman an 91. M retounen an Ayiti an 1996. Lè sa a, l pa prezidan ankò, se René Préval ki prezidan. Kòm mwen se yon bousye Fòs Zame Dayiti, mwen t al etidye ann Ekwatè, kote mwen fè akademi mwen de 1992 a 1995, fen 95. Donk, lè mwen rantre, se prezidan Préval mwen jwenn, e m jwenn yon lame ki kraze. Men kòm bousye Fòs Zame Dayiti,